Barbecue avèk Jovenel e peche nou ret la. N ap dòmi sou galeri kay moun, a timoun, grangou nan kò yo, nou pa gen manje pou n ba yo, nou pa gen anyen pou n bay timoun yo, grangou ap tiye yo, vye kay nou la, nou pa ka dòmi ladan l, nou pa gen yon goud nan men nou, n ap kouri pou sa timoun, se pwoblèm sa nou gen la. Nou pa dòmi, men vye nou depi yè nou pa gen moun ki manje la, tout moun grangou la. Ki mesaj w ap voye? Men m ap voye mesaj, nou bezwen lapè! Pou yo ba bèlè, pèp bèlè pa nan goumen a moun. Pa gen chèf bèlè, bèlè pa gen chèf. Se nou k chèf bèlè nou. Pa bèlè se nou k kenbe bèlè. Se pitit bèlè nou ye. Nou pa vin, nou pa fèt vin nan bèlè. Se la nou tout fèt. Aprè pèp sèl sekou se nou menm ki nan bèlè la. Emosyon k te genyen yè a, se pa li k gen la. Men nou oblije retrase prèske menm sèn nan. Sè ke yè, nou te vrèman ajenou. Yo mete nou ajenou, kote yè nou t ap mande pitye, e nou t ap mande prezidan defakto a pitye, omwen pou twoup li yo, pou l te ka fè twoup yo rekile. Paske gen moun ki te prizonye nan pwòp kay yo. Kay yo te tounen prizon pou yo. Kay yo te tounen lanfè, kote moun yo t ap boule anndan kay yo. Pandan moun nan nan kay li, li pè. Yon moun pa ka anndan kay w pou pè. Yè moun yo pè. Moun yo ap kouri a valiz, y ap kouri patou. Yè w ap gade jenn gason k ap pase a 100, w ap gade granmoun yo voye sou do kay yo, yo jete granmoun sou do kay. Yè, bagay la te di pou nou, li te vrèman di. E n ap di pitye, pitye pou Belè. Kisa nou fè? Nou pa fè grand choz. Se lavi yon mesye nou sove, nou pa menm konnen menm. Yon lavi yon enkoni ki pa gen rapò a Belè. Mèkredi, misye twouve l nan yon espas ke l pa t dwe twouve li, yo t ap kidnape misye. Misye arive sove de jistès e nou menm nou ba l asistans. Poutèt nou bay asistans a yon etranje, jounen jodi a yo di y ap fè nou peye sa. Poutèt nou pa aksepte patisipe nan yon kanaval rara yo di y ap fè, yo di y ap fè nou peye sa. N ap mande pitye, nou pa kapab ankò. N ap mande tout moun nan peyi a pitye. Pa gen majorite silansyez, pa gen moun ki net. Tout moun ki net yo, se bò kot opresè yo ye. Jounen jodi a, n ap mande legliz. Legliz ap fete. Legliz ap fete lanmò Jezi. Pandan gen yon gwoup moun k ap mouri sou Belè. Pandan gen yon gwoup moun k ap mouri zòn Matisan. Pandan moun ap mouri nan peyi a, y ap kidnape moun patou nan peyi a. Gen yon gwoup moun ki mete yo endiferan. Gen yon gwoup moun ki nan sektè prive. Yo pran pòz yo rete yo endiferan. Yo kite y ap masakre nou. Yo pòtre de moun ki pa ayisyen. Jounen jodi a se yon pwoblèm Ayiti li ye. Pandan ke y ap masakre nou, legliz ap fonksyone. Legliz mete li kòmsi sa k ap pase nan peyi a pa enterese l. Jounen jodi a tout solidarite pou moun fè avè nou se ale nan manifestasyon. Tout solidarite pou moun fè avè nou se ale nan mach medam yo ap fè demen si Dye ve a. De la mezi ou nou ret lakay nou, n ap di nou se, nou ap di nou se majorite silansyez. E n ap konstate y ap masakre moun Belè tankou lè moun te Lasiri. Y ap masakre moun Belè tankou lè w te nan Bewout. Belè pa Bewout, Belè pa Siri. Belè se yon kote li ye, li tou prè kèlke mèt de Palè Nasyonal. Nou konprann ke Jovenel Moïse, omwen, omwen, nou mande w pitye, nou mande w twoup ou genyen yo, nou mande w padon. Nou mande w padon, e pa paske nou fè dèzak. E pa paske nou fè dèzak, men se paske nou rekonèt ou pli fò. Menm jan lè moun yo kidnape moun yo, moun ki yo, yo oblije mande kidnapè a padon. Yo mande kidnapè a pitye. Menm jan lè madanm nan te pèdi pitit li ki te nan vilaj la, li t ap di Izo, silvouplè, ban m kò a. Anben n ap di sa, silvouplè Jovenel, silvouplè twoup ou genyen yo, G9 yo, silvouplè, fè yo rekile pou nou. Nou pa nan goumen avè yo. Nou pa nou pa la pou n goumen avè yo, nou pa desid, nou pa t nan goumen avè yo. Senpleman Jovenel, nou pa kapab ankò, Belè di l pa kapab. E peyi a, legliz katolik, ou gen 2 legliz la, ou gen Pèpetyèl ki pa ka fonksyone, ou gen katredal ki pa ka fonksyone. Tout lekòl ou ap fonksyone. Wi, lekòl, ou gen richès nan peyi a, ou ba yon deklarasyon. Èske deklarasyon an sifi? Ou deklarasyon pa sifi. Vwala ke nan chemen kwa, ou mete anpil moun deyò. Si jounen jodi a Jovenel rete o pouvwa, se legliz katolik ki pèmèt li rete. Si l rete o pouvwa, se legliz advantis ki pèmèt li rete. Se pwotestan yo ki pa pre lari ki pèmèt yo rete. E yo pwouve lè y ap fè yon bagay sou Dèlma ki kantite moun yo met deyò. Yo pwouve a chak fwa y ap fete fèt Manman Mari ki kantite moun yo met deyò. Men yo rete kòm de majorite silansyez, yo kite y ap masakre nou. Yo kite y ap masakre nou paske se pitit Desalin nou ye. Yo kite y ap masakre nou se paske nou te pran endepandans lan, nou te bat kolon yo. Yo kite y ap masakre nou paske nou se nèg. Nou pa di nou nwa non, nou se nèg, nou se pitit nwa yo te pran vin fè esklav la. Y ap fè nou peye sa. Biden, ou chwazi kite yo ap masakre nou. Paske Hillary Clinton se li ki te met Martelly. Hillary Clinton chita sou menm tab avè w l ap manje. Bill Clinton chita sou menm tab avè w y ap manje. Se sa k fè jounen jodi a, nou twouve nou la. Ou pa ka pran desizyon. Olye w pran desizyon, ou pito voye bagay la nan kongrè. Olye w pran desizyon, ou pito voye l nan inivèsite, pou inivèsite ap di manda Jovenel fini. Vwala ke w konnen manda Jovenel fini. Ou se yon lach ou ye. Si jounen jodi a, ou kite y ap masakre nou, se paske yon lach ou ye. Sa n pral di a la, n ap di l pou lidè politik yo. Se pa lè pou y ap fè kanpay. Nou pa nan eleksyon. A chak fwa ke pèp la ap goumen, yo divize batay pèp la nan konpòteman elektoralis. Jounen jodi a, si w wè ke Jovenel ka fè sa, si w wè gwoup G9 la k ap masakre moun Belè, se paske a chak fwa pou nou jwenn yon desizyon pou sòti pèp la nan sa l ye a, nou kanpe nan pa m pi bon, nou kanpe nan elektoralis ki fè moun Bèlè ap mouri, ki fè y ap tiye granmoun, ki fè timoun jounen jodi a pa jwenn kote pou yo dòmi, y ap masakre nou. Se Jean Baptiste Evelson, pòtpawòl vitik, viktim masak Bèlè, masak deta ki fèt nan peyi a. Majorite moun nan Belè yo gen koulè po m. An Ayiti, lè w wè yon nèg gon po ki wouj, ou gen tandans a di e blan li ye. Se ke misye li menm li se te yon milat ke nou pa janm konn wè nan Belè. Sa vle di li pa gen okenn rapò, li pa gen mennaj, li pa gen fanm, li pa gen fanmi nan Belè. Men pliske l te twouve l nan zòn Dèlma 2, Li twonpe, li pa konn ki kote l ap pase, l vin tonbe anba nèg yo. Kounye a nèg yo te deside kidnape li, yo ba l bal, li arive sove de jistès tonbe anndan Belè. Nou menm kisa nou fè? Gen moun ki arive pran misye, yo mennen l lopital, yo ba l asistans. E nou rele lapolis vin pran machin nan ki te nan riyèl Feliks. Ben mesye yo di pou sa nou fè a e frekan nou ye, y ap fè n peye l. E mesye yo toujou klè avè nou. Yo di yo pa gen etadam, se vòlè yo ye. Yo di a chak fwa yo atake nou, Se pouvwa ki peye yo. Yo di lè pouvwa pa peye yo menm yo fè resèt nan lari a paske fò yo gen kòb pou yo viv. Nou menm nou di e politisyen nou ye, yo pa nan politik yo menm. Yo vòlè yo konn vòlè, se kidnapin yo konn fè. Fòk nou lèse yo fè kidnapin yo. Yo di lè yo atake nou pa konnen gon bagay pèsonèl avè nou. Si w wè yo tiye nou, se pa paske l pèsonèl, se paske se pouvwa oubyen babekyou ki pèmèt ke yo atake nou. Se sa yo toujou di, se vòlè yo ye, se 200 pousan vòlè, kidnapi, kidnapè, se sa yo ye. Bay sa pase, nou retwouve l nan Belè, se mèkredi vè zòn 2 zè laprè midi nou retwouve l. E nou te fè lapolis vin pran machin nan, nou te gen jij depè ki te vini pou te pran machin nan, e yo te mennen misye lopital jeneral. Sa vle di nou sove misye, yo di y ap fè nou peye l, y ap fè nou peye frekansite sa, paske yon antrepriz konsa nou pa ka sòti pou n ap deranje l, antrepriz kidnapin nan, n ap deranje li. Kisa nou ye pou nou pa nan kidnapin? Yo mande nou kisa nou ye pou nou pa nan kidnapin? Se ke tout federasyon gang yo, yo antann yo. Yo antann yo nan Palè Nasyonal, yo antann yo nan All Black, yo antann yo avèk Léon Charles. Sa vle di se ke yo antann yo. Y ap fè konplo sou Belè, paske Belè se 100 pou 100 politik li ye, se rezistans batay. Nou te rive idantifye sitwayen sa ke nou Nou pa ta rive, paske pou sove lavi li, se lavi a ki te pli enpòtan nan moman. E lavi ki pli enpòtan, gen moman se lavi moun nan ou wè pou sove, paske ou wè moun nan ka mouri. Alò e sak fè nèg yo deside vin atake Bèlè a? Wi, sa se koz la, sa se vrè koz la, paske yo vin eksite avè nou, paske yo di yo pa gen eta dam, se de vòlè yo viv. Apeprè konbyen moun nou pèdi nan masak yè a? Bon, gen 6 moun ke nou idantifye ki mouri. Men aprè sa gen moun yo pran y al avè yo, se zòn lendi, lè fanmi an pa wè moun nan, pliske gen moun ki pa gen telefòn w ap konnen si moun nan nan men nèg yo, paske lè yo pran moun yo fè gwo seremoni avè l. A chak fwa yo tiye yon moun yo santi yo vin pli fò mistikman, paske lè yo pran moun tou vivan, y al regle seremoni mistik yo avè l. Sa vle di nan ka sa nou pran nan Belè. Bon, gen espas nou pa ka rive, fò n di sa. Gen espas nou te konn fonksyone ladan, jounen jodi a nèg yo pran espas la. Lè yo pran espas la, si yo boule yon moun ladan, ou p ap kapab wè l. Paske pou pwisans de fe mesye sa yo te genyen, yo gen gaz lakrimojèn. Ou pa ka idantifye lòt moun ou gen nan espas la ke l gentan gen anba men l. Sa vle di nou pa ka pale de ri Sekonm a lè aktyèl paske yo okipe espas sa. Vwala ke ri Sekonm Gawon la dire nou te gen moun ladan ki gen rapò avèk nou. Men pou le moman nou pa gen moun sa yo paske nèg yo pran espas la. Sa fè 4 masak ki fèt sou Bèlè. Konklizyon, se ke Jovenel Moïse o pouvwa. Toutan l o pouvwa pou nèg yo moutre l ke yo egziste, y ap toujou fè atak sou nou. Paske a chak fwa depatman deta sòti yon bagay bidon pou l di arete Babekyou, arete de seri de moun ki fè krim, mesye sa yo bezwen moutre Jovenel itilite yo, se moun Belè yo atake. Paske a chak fwa yo atake Belè, yo montre ke manifestasyon pa posib nan zòn sa. Paske zòn Belè se yon zòn de manifestasyon li ye, kote moun toujou reyini, de mobilizasyon. Jounen jodi a, lè yon moun pral nan yon mobilizasyon, moun nan oblije al nan baz rezistans ki pa menm gen kay menm. Moun nan oblije al Channmas ki pa menm gen kay menm. Vwala ke lontan, lè yon nèg pase Belè, ou pase Dèlma 2, ou fè bèl resèt. Jounen jodi a, pa gen resèt ankò. Chak fwa ke w ap fè yon manifestasyon, pouvwa a annik voye moun Channmas, li voye moun pa l al boule kawotchou avan. Kan moun yo fin boule kawotchou, lapolis bay gaz, lapolis tire, pwotestan an pè l kouri. Li p ap vin nan espas la ankò. Men lè w te gen Belè pou te di moun nan l kapab vin la, ke w ka ba l garanti ke p ap gen wòch k ap tire, p ap gen gaz, lè sa moun nan vini nan manifestasyon, li pran konfyans. Jounen jodi a pa gen konfyans Channmas, chak fwa moun yo ap reyini, phtk kraze manifestasyon sou fòm sa. Men m se yon moun, yon sitwayen k ap viv nan zòn nan. Jis misye gen 78 an, misye gen. Misye se yon pèsonaj trè pezib, misye te malad. Jis misye pa ka kouri. Nèg yo pike misye, m pa konn si n t ap gade kouto a, nèg yo pike misye avan yo tiye l. Yo voye gaz, yo boule. Men gen yon sèvant ki ap travay anndan an tou. Jis nou pa wè sèvant lan. Y al a sèvant lan. Se konsa nèg yo fè chak tan anndan Bèlè, se konsa nèg yo fè chak. Depi yo moute se sa yo toujou fè. E w ap gade byen, nan tou lè peyi di mond nou poko janm wè sa nan vi pa nou. Pou nou wè bandi gen gaz. Lans gaz ak lans gaz mezanmi. Lans gaz. Men bandi gen lans gaz. A chak repriz y ap monte, yo tire anpil gaz sou popilasyon an. Apre, yo ouvè katouch. Se konsa yo toujou fè l. M ap mande Léon Charles, kote bagay sa soti? Kot bagay sa soti pou wè Jenèf? E lè w ap gade pou wè Sonsonn alias Ti Chèf, se yon fanmi k nan vòlè. Misye gen 2 kouzen l ki nan menm gwoup gang nan. Misye gen sè l ki nan gwoup gang nan. Misye mari sè a nan gwoup gang nan. Ou yon peyi? Èske w jan yon peyi ap fonksyone? Sa vle di se yon, m pa konn sa jan sa m ta rele sa anba sa. Sa se yon kote k frajil. Nèg yo tou gen fou yo. Ok, se epi ba ride anpa, nèg yo tou gen fou yo. Anndan lan ri Pwoslèn, se la fou a ye. Depi yo pran yon moun ki nenpòt kote, si yo kidnape yon moun pa pot kòb la, yo tou boule l la. Se konsa nèg yo fè. E n ap tou anonse l tou, n ap tou di Babekyou, kidnapin sa l rate l. E n ap di w dam ki tou pot kòb kidnapin nan pou li, n ap tou site non l. Ok, l rele Kamelit machann bannann. Gwo dam, yon gwo dam k ap vann bannann. Gwo panye bannann. Li tou met kòb kidnapin nan anndan panye bannann nan pou l al pote Babekyou. Se kòb ki fèt Babekyou toujou jwenn. E l toujou ap kouri dèyè vòlè, e l toujou ap di w li pa asepte vòlè. Se kòb kidnapin li manje, kòb tout kòb resèt nèg ap pede vòlè, li toujou manje l. Pa de kesyon. Sou ki baz ou akize Babekyou ke li responsab kidnapin ki ap fèt? Sou ki baz? Nou akize li kòm moun ki ta responsab kidnapin. Kòm youn nan moun. Yo pale de G9. Pa sa? Tout zòn nan nèt e pou yo nèt. Se chak jou nèg yo vòlè anndan zòn sa. Chak jou. Chak jou Bondye mete. Lè w gade tout nèg la Jamaica toujou ap plen. Se chak jou. Bondye, chak jou. Premye fwa mwen di si konsa se chak jou yo vòlè. Nèg yo pa janm bay pèp la on souf on jou nan vi yo. Se chak jou pa janm bay pèp la on souf on jou nan vi yo. E poutèt sa leta ayisyen pral pran responsablite l. La fò bagay sa ta fini la. Aprè 4 repriz wi, an di 4 fwa pèp Bèlè y ap maltrete l konsa. Pa gen yon leta k janm di anyen. Kanpe mèt de palè nasyonal ki la a. Kote nèg yo pa tande tout bri sa. Yè pli de 3, an di, an di l kòmanse deja 3 zè. Kout zam fin tire, m ka di 10 zè, 11 zè wi. Ou pa yon leta non, ou pa yon prezans yon polis non ki parèt non. Nou pa bay sa, bay sa pa egziste non. Ou a di nou men bon m pa konn pou kisa nèg yo gade nou anndan peyi a. Nou rele leta, nou rele lan radyo, nou rele tout kote. Fò ta tande pi vye radyo ap pale de Bèlè menm kout zam ap tire anndan Bèlè. Pa gon moun ki fè yon efò. Sa vle di ou vle di 4 fwa Bèlè e toujou nan menm sitiyasyon sa a, nou pa janm gen prezans otorite yo. Menm 4 fwa, 4 fwa, 4 fwa Bèlè viktim. Èske nèg yo gen abitid tire, lanse gaz sou nou konsa? Non, depi lè y ap monte, sa yo toujou fè l. Chak tan y ap monte, bagay sa yo toujou fè l. Toujou al lans gaz yo, tire lans gaz yo sou popilasyon an, katouch, katouch, katouch. E poutèt sa gen anpil moun k konn kouri antre anndan kay. Yo pa kouri fè lari pou te ka sove. Yo kouri antre anndan kay. Lè w kouri antre anndan kay la, l pi di pou w pase nèg yo ap met dife, y ap rale w anndan kay la, yo tou al avè w. E konsa yo toujou fè l. Men ou di sa fè 4 fwa e yè, e sa ki pase yè la nou di se paske nou t ap tante nou sove yon sitwayen ke yo t ap tante kidnape, men e rès fwa yo, kisa ki ka lakoz yo, kisa ki koz toujou gen atak sa sou Bèlè? Yo konnen Bèlè se yon basyon politik. Se la Bèlè toujou reyini, tout manifestasyon se la l toujou reyini devan Pèpetièl. Alò nou menm nan Bèlè nou sanse rebèl nan zye nèg yo. Ann di sa politikman nou trè rebèl. Nou p ap bay Jenèf zòn nou. Non, non. Non pa m se Alexandre Marc André. Alexandre. Alexandre Marc André. Oh m pa ka fè efektif la. Gen yon jounalis m al avè l la ba nou l. Mwen t al nan yon jounalis la ba nou l. Antretan nou prepare pou si gen eleksyon pou nou patisipe nan eleksyon nòmalman. Ki bon eleksyon? Eleksyon se rans. Bèlèt fasil konsa. Pa gen bagay konsa. E kisa Bèlè di sou kesyon referandòm nan? Nou pa nan eleksyon, nou pa nan a Jovenel pral fè referandòm sa. Jovenel sa m ap gade la, sa wi. Se yon komòd ki la, pa gen bagay sa pyès non jounalis la. Mèsi anpil non pa m.